Bonjou, bonswa tout moun, n ap fè w konnen w sou chanèl pa w la ki se PDT TV, ki vle di pale de tou. N ap mande w abòne avèk chanèl la, pataje, like. Jodi a la nou pote pou ou Franco Love li menm ki te bay avi pa l de retou King lan. E li t ap pwofite tou pou l bay King lan respè l pa rapò a tout sa l ap fè nan rap kreyòl la. N ap envite w swiv avè nou deklarasyon Franco Love li menm. Si kolonèl kanpe yon kote, e nou kapab di, ki lòt atis nou ka pran, yon atis konpa oubyen yon J Perry kanpe yon kote, gon kantite moun k ap kouri al fè foto avèk kolonèl, e gon kantite k ap pral fè ak J Perry. Sa a, se rap kreyòl ki bay moun, menm pou rap kreyòl, pou mizik ayisyèn. An nou klè, e pa gen 2, si, mwen menm, nan sa m viv, pa gen 2 atis ayisyen renmen nan nivo yo renmen Wendyy. Andy Beats te fè yon tweet yè ke m te, sa te fè m plezi. Li di omwen nou kwè ke nou ka gen yon atis nan nivo entènasyonal. Pou kantite lanmou moun gen pou Wendyy, pou kantite lanmou moun ap afiche pou Wendyy, ebyen sa fè n santi gen lanmou. Èske nou konnen nan tout, mwen menm sa, pou sa m viv, Wendyy, bagay sa ineksplikab, ou konprann? Men, se pa yon kado. Se yon nèg ki fè 10 zan, 10 zan kenbe yon game, l ap frape, e li menm te di l tou, san manadjè, san dis, san dat, san èd medya, san èd dis. Mesye, pou yon nèg fè 10 zan ap frape nan nivo sa, jodi a lanmou a se yon bagay l ap rekòlte. Kit kè w kontan, kit kè w pa kontan, brother, respekte sa Wendyy fè nan game sa. Respekte nivo rap kreyòl rive jodi a. E lè n ap pale jodi a, n ap pale de Wendyy kòm yon atis ayisyen. Nou pa pale de Wendyy kòmkwa antanke rapè sèlman, kòmsi e sèl, yo ka di, e rapè moun plis renmen, non. Se atis ayisyen. Menm nèg konpa pa gen kantite lanmou sa. Moun pa gen kantite lanmou sa pou yon nèg, pou ban m yon atis konpa ki gen nivo lan, moun gen nivo lanmou sa pou li. Brother, kounye a kisa w pral di? Kisa w pral di frè m? Yon nèg fè tout tan sa ap travay, 10 an, jodi a l ap rekòlte l men li fè 1 an poz, li tounen, kisa nou pral espere de Wendyy mesye? Yon nèg ki fè 10 an ap rap. Punch yo toujou tounen rèd. Nou konnen chak moun gon flo inik. Nèg yo vle ap, m pa vle nèg yo diferan, e pa ka fè diferans ant monotoni avèk orijinalite. Wendyy gen orijinalite l, li gon jan l sonnen. Depi l sonnen fò w di se, a, sa se Wendyy. Sa se Wendyy k ap sonnen la. So nèg la gen orijinalite l. Mwen menm depi yon moun tande m sou yon track, toutotan m poko bay yon ti flo chante, yon ti kata, kata, takata, ou di kèt, gon bagay misye pa ban mwen, gon chema misye pa ban mwen. Sa se orijinalite w, sa se tag ou. Gon jan pou yo wè w. M pa gen pwoblèm ak pyès nèg. M pa gen pwoblèm ak pyès nèg. Mwen menm, m pa pral di m se chinwa. Men m se yon atis ki renmen Wendyy. M renmen Wendyy. M kite chinwa pou plis fanatik, ou konnen. Se yon fanatik la, li menm, se chinwa. Gade, nèg, ok, ban m esplike nou. Konbyen atis la k ap vin avèk yon non sèlman la pou tout moun gentan adapte? Tout moun rele tèt. Se pou de lè misye mete tèt li ap rele moun fanatik yo chinwa. Tout moun aksepte chinwa. San riposte, san mande what's going on, poukisa chinwa, kote non sa soti, m ap big up 14 G-Shake k anba live la. Kote non chinwa sa soti, poukisa n adapte l, gade, obeyi san konprann. Si w pa respekte yon moun konsa frè. Obeyi san konprann frè m. Obeyi san konprann, li di se chinwa, tout moun aksepte chinwa. Yon moun k ap mennen, mesye ann klè ankò, nou nan yon kriz politik la, premye bagay ki fè m gentan kouri moute la, paske m pa ka kite fanmi m pou 7 fevriye pran m anba, tout moun ap di m kouri moute peyi pral pa bon. M pa konn kisa k ap fèt anba, men de yè a jodi a frè m entènèt la pa pale de politik, peyi dis, peyi dat non menn se chinwa menm. Kot fòs sa a soti? A mesye, bann la fò, m pa konprann, gen de bagay ki tou klè. Nou pa gen wout pa bwa. Depi yè mwen la m ap swiv, mwen ba tout paj, m ap kontwole tout kòmantè, m ap gade tout sa moun ap di. Frè m, sa a se pou Wendyy l ye, pèsonn pa ka pran l, ou pa ka fè anyen avè l. Just gade l, priye pou li, di mèsi rap kreyòl, jodi a, youn nan atis ayisyen ki pi solisite ke tout moun renmen. Paske Wendyy a menm yon kòment ou fè. Ou site non Wendyy mal ou gentan gen 100 mil reply ki di w ou pa atis ankò ou pa moun ankò. Frè, èske se yon dyab li met sou li? Non. Èske se yon maten li leve la li pase yon lòd li met zam nan tèt tout moun pou di wi? Men non. S on lanmou frè. S on lanmou frè. S on travay. S on jenerasyon nèg la vin make. Nèg la make jenerasyon l. Se kite l viv li. Kite nèg la cool. Bon dayè misye di l pa prèske, si m pa twonpe m, li p ap vin monte sou stage ankò. Se nan streaming l ap fè ti kòb li, se sou channel li. Kite yo sipòte misye nan fason pa l. Paske nou menm nou pral gen pou n moute stage, nou pral gen pou n fè gig. An nou renmen yon moun ke rap kreyòl bay pi gran fyète m jounen jodi a mwen menm, se paske se rap kreyòl ki bay yon atis nan nivo sa a. Nou chaje atis fanm ki gen talan, nou chaje nèg nan konpa, nou chaje yon pakèt moun, tout moun gen respè pa yo. Men jodi a Wendyy entouchab. Kòman manman misye santi l jodi a menn? Pou chita pou wè le kòmsi, kòmsi m pa ka di lemond, m ap di pou popilasyon ayisyèn nan renmen pwòp pitit ou pouse a avèk sa l ap di, sa l ap chante. Bon, nèg la se yon fyète pou fanmi l menn, se yon fyète pou yon nasyon mesye. Ann fè l, ann kenbe sa pou rap kreyòl mesye. Ann fyè, ann kontan ke se rap kreyòl ki gen grenn atis ki gen nivo fanatik sa, ki gen nivo lanmou sa, sèl fyète pou n gen. Fyè pou n fyè. Lè misye lage yon bagay, an nou tout poste l pou rap kreyòl. Paske m wè de no jou ti mesye komedyen yo fè l anpil. Depi yon moun, depi yon ti, depi yon atis sot Ayiti la, l vin, li moute la. Jeff 3 wa travay avè l, Kòk Letan travay avè l, li gentan pran JJM, Govedo vini l pran l, nèg yo kolabore menn, tanzantan yo fè plis views, ou wè plis plis vizaj ou te konnen ki te deja gen kantite moun k ap swiv li, yo met ansanm yo fonksyone. But nou se rapè mesye. Game nan pa fèt san bif, se vre, rap pa fèt san bif, men m pa m pa m pap konprann pou kòmsi se rayi ou rayi yon nèg lè w ap bif li. Ok ou ka bif, pase ou ka ou ka frape sou yon nèg, nèg a reponn ou, epi sa w tande a demen nèg ap tann repons, se bèl. Men m pap renmen kòmsi ok, jodi a misye atis ayisyen m ka di number one, epi sa pa fè w byen. Non, non. Ok, sa pa fè w byen, non m pa dakò. Sa dwe fè w byen. Sa dwe fè w byen, premyèman se yon ayisyen parèy ou, dezyèmman se yon jèn, e èske m ka di, èske nèg la te sòti nan yon fanmi rich, èske se paske l te gen kòb? Non. Epi, m pa konn. Twazyèmman, se yon rapè. Se rap ki an valè. Jodi a la, menm si nèg la se animatè konpa, menm si l se animatè, kèlkeswa sa l ap anime a, jodi a fò w pale de Wendyy. E pale de Wendyy vle di pale de rap kreyòl, frè m. E kounye a, si w se rapè, sa pa ka deranje w nan anyen, bro. M pa pale a pèsonn moun, e m pa gen pwoblèm ak pèsonn moun. Nou konnen m se yon moun ki real. Sa m ap di an, m ap di l. Ou konprann? Wendyy leve. Li rantre tèt li nan sistèm nan, li batay, li batay, li batay, li batay, li batay, li kreye mons sa, li kreye sa, li gen anpil estrateji, jodi a l kreye moun li ye a. Depi l kreye moun li ye a frè m, gade menn, mete yon ti moso glas sou lestomak ou, fonn sanw, poze, rilaks, al sipòte. Al sipòte. Al bay respè. Al sipòte, al bay respè. Paske sa nou bezwen l. Nou tout te wè Franco love mechanste. Wi n te gon bon bif. Wi n te konn choute sou lòt. Men aprè n di tèt nou poukisa? 2 jèn ayisyen. Se piblik k ap fè nou manje. Se kòb pwogram k ap fè nou manje. Se kòb sponsò k ap fonksyone. Sa n gen a lòt? Èske youn te tiye manman lòt? Èske youn te bat pitit lòt? Non. Monchè, you know what? Ann met tèt nou ansanm nou fè yon bagay tande man. L ap pi bon. Jodi a la tout moun pa di bèl kolabo. M pi renmen sa olye ke nan yin yang si mechanste yon kote franco love paka la demen si Dye vle gen dwa mechanste kounya rantre sendomeng la epi lakay mwen l desann menn li pi bèl nap bwè gwòg nou nap vire nan ti machin nou nap fonksyone ansanm sa pa gen anyen kap sot sou nou m wè Richard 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 ki tap fè yon bagay avan yè prank whatever li rele tout atis konpa yo menn li gen nimewo telefòn Shabba li gen ti Joe. Li gen MACD, li gen, li gen tout. Tout konekte. Sa vle di, yon sèl apèl la, oh, ou ka rele m a rele w ankò. Se paske yo konekte, se paske yo viv.